gentan vini, papa. M gentan vini rapid. Bon, sa w ap di la, lè m te grangou la, m achte ti bonbon, frè. Ebyen, sa n ap fè, n ap separe? N ap separe l, wi, n ap separe l, frè. N ap separe l. Bon, a kondisyon n ap separe l. Ebyen, kòman a kondisyon? N ap separe l. N ap separe l. Nou chak ap pran menm valè. Menm valè. Bon, e mwen ki bay plis kòb, monchè. 60 40 l ap ye, monchè. Kòman 60 40 la? 60 pou mwen, 40 pou ou. Non, monchè, 60 pou mwen, 40 pou ou. Bon, e mwen ki bay plis kòb. Se bon pou enbesil. Kòman bon pou enbesil la? Kòman bay plis kòb la menm? E sa, ayisyen pa menm ka viv, ka viv byen menm. E pa kesyon de viv. N ap fè, bon, zanmi, bon, n ap fè 50 50. 60 40 l ap ye. Non, sa poko, bon, separasyon pa m nan. 50 50 bay. 60 40. M te ka achte l, si w dakò 50 50 pa gen pwoblèm. Ou ka di. M se mafya. M se visye. Apa. Sa k gen la? Sa k gen menm? Ti maten m pa pran non mesye. Mwen menm 5 goud sou nou la. Ah, pa gen anyen non. Bon, m pa gen pwoblèm non. M te gen yon ti bonbon la, m te gen yon ti bonbon la, frè. M ap separe nou. Ou konnen bay piti pa vle di chich, nou se Ayisyen, frè. Pa gen pwoblèm. Sa m ba w ap pran? Wi, sa w ba m ap pran. Pa gen pwoblèm monchè. Bon, kòm m ba w bonbon an se konnen malere nou ye. Malere nou ye. Bon, kapon. Gen bon ton anlè yo. Kòman pou m ba w ton anlè a menm? Gade, gade, nèg. E pa gou ou grangou. Si m ka ba w sa, m ap ba w sa. Ou pa dakò? Ou pa dakò menm? Sa w fè la menm? Kòman sa m fè? Sa w fè la menm? Sa w fè? Ou pa t vle fè 50 50 avè m, fè sa w fè lakay li. A vle di kòmsi m.